Bonjou, bonswa, sa pral depann de lè w ap gade videyo sa oubyen nan ki peyi ou ye. Non pa m se Snightlender Philogène, ou ka rele mwen Wizlander si w pa fè twòp efò. Se toujou yon plezi mwen pote pou nou de trik de telefòn nou k ap itil nou anpil. Menm jan avèk jodi a, n vini pou nou prezante w 3 opsyon ki gen nan KineMaster ki enpòtan anpil. E depi w ka itilize yo, w ap vin yon pwofesyonèl nan fè montaj sou KineMaster. Abityèlman, nou toujou pran yon lejè poz, jis pou w kapab gentan like videyo a, pataje l avèk kèk zanmi w. N ap tounen aprè poz lan pou plis detay. Ok, nou konnen gen Power Director, gen Action Director, gen plizyè aplikasyon ki pèmèt ou fè montaj sou telefòn. Men si n ap pale de kalite, nou konnen se yon sèl ki gen, KineMaster, pa gen lòt ankò. Men KineMaster gen plizyè fonksyon ke ou menm ou konn wè ladan l men ou pa itilize l konsa tou. Ou konn, ou gen dwa itilize l men ou manke metrize l byen paske ou panse se yon bagay ki a la lejè. Donk, jodi an nou vini pou nou prezante w 3 opsyon sa yo, se 3 best opsyon ki gen sou KineMaster, ok. N ap raple w ke ou sou chanèl Android Lander a, best chanèl k ap aprann ou plis de telefòn. Pa bliye abòne si w potko fè sa, pataje videyo avèk 2 3 zanmi, tutoriel la pral kòmanse. N ap ouvri KineMaster. Avan tou, lyen KineMaster a nan deskripsyon videyo a. Ok, bon KineMaster a. Nou pral telechaje l si w pa t gen. Donk, sa se KineMaster. Si nou di n ap ouvri yon pwojè pou nou travay, nou pran 16 nevyèm. Ok. Donk, ki opsyon l kapab genyen ladan? Ki opsyon l kapab genyen ladan ke ou pa t konn itilize? E ki opsyon tou li gen ladan ou konn itilize ou konn mal itilize? Ann kòmanse, nou pral nan medya dabò. Answit, nou pral use yon arrière-plan. Ann pran nwa. Bingo. Nòmalman, la tout opsyon nèt yo vizib kounya. Kisa ki gen sou KineMaster ou pa t konn itilize? Premyèman, se la ou konn itilize l, men ou pa t janm konn enpòtans li. Se magazen KineMaster an. Kisa magazen sa gen ladan l? Ann ouvri l pou wè. Anndan magazen an gen yon pakèt efè ke ou bezwen, se ladan w ap jwenn yon pakèt montaj ou bezwen fè, se ladan w ap jwenn li. E depi KineMaster ap update, ou gen entènèt, sa yo tou update otomatikman. Yo tou update otomatikman san ou pa bezwen update li. N ap wè la, sa yon bagay ki m kapab di ki kapab itil tout moun. Yo di pou kòmante, pou subscribe, yon pakèt bagay k ap itil moun. Ou just fè telechaje, l ap moute nòmalman nan sous KineMaster. Plen bagay, plen bagay ou kapab bezwen, plen yon kantite bagay. Donk se ou pou telechaje yo pou yo moute. Ok. E yon fwa ke ou fin telechaje yo, ki kote ou ka al chèche yo? W ap jis ale nan kouch, sa pral depan. Si sa w t al telechaje a se te kouch, ou pral nan kouch, se te efè, ou pral nan efè. Ok, si l te still text, ou pral nan text. E si se te youn nan efè n sot pran la, w ap jis tape dwèt ou sou sa, ou di mwen sou foto ou te mete a. Answit ou prale nan efè a. Men efè a, bingo! Ou pral wè, sa se tout efè ke mwen menm mwen telechaje anndan KineMaster pa m nan. Tout efè, gen de montaj m ap fè, se yo m itilize. Ok? N ap wè la si m al play sa pou wè. Mye vo m chanje koulè a pou n kapab wè byen. M pral mete efè a pou m konnen ki efè li ye, answit m mete l. Plen efè ladan, plen efè, pakèt bagay ki kapab itil. N ap wè pakèt efè li gen ladan. Ok, donk se ou k pral konnen kisa w bezwen nan KineMaster pou al chèche l pou jwenn li. Ok, n ap wè la m gentan mete yon bèl efè, e si m ap fè yon green screen avè l, m kapab fè l pou m pibliye l, pou m fè moun ap telechaje l. Dezyèm opsyon ki gen anndan KineMaster, anpil moun pa janm manyen e pafwa gen moun ki konn manyen ki pa ka itilize l byen. Se lè nou duplicate yon kouch, nou duplicate li. Alò nou duplicate li anba as layer. Une fwa ke nou fin duplicate li, nou bezwen fè l mache, n ap wè meni la. Nou bezwen fè l mache pou l al la, konsa nou konnen se ti kle a pou nou itilize. Men gen moun ki pa ka metrize l byen, se sa k fè m ap di nou ke 3 opsyon sa yo m ap prezante nou la, se opsyon tout sa nou bezwen, nou wè ki resanble avèk yo, se ladan pou nou ale. Magazen an, tanzantan ou sipoze vizite l, e ti kle a, si w p ap fè anyen, ou bezwen vin abil nan KineMaster tanzantan, fè ti jwe ladan l. Se avè l pou w ap deplase, pou w ap prale la. W ap deplase, pou w ap prale, w ap deplase. E pou m kapab montre nou enpòtans li, gen montaj nou gen pou nou vin avèk, nou gen pou nou pote pou ou la, se li menm ou pral itilize sèlman. Swa pou w montre yon moun ki pa gen tèt, ok? Swa pou w montre yon pakèt bagay, se li menm ou pral itilize. Ti kle sa ou pral itilize. Donk, metrize l byen pou ou kapab vin abil ladan l, pou w vin yon pwofesyonèl ladan l. N ap wè la, n ap wè nòmalman ti kazye a deplase lè m play li. Twazyèm opsyon an ki sa l ye? Se opsyon ki make vwa. Ti desen mikwo sa. Anpil moun pa janm itilize l nan KineMaster. Anpil moun tou pa konn kijan pou yo itilize l nan KineMaster. Ou itilize l se lè w bezwen anrejistre vwa w. Mwen menm yo p ap ban m yo p ap ban m okazyon sa pou m rekòd paske m gentan ap rekòd yon bagay sou telefòn nan. Bon, malgre sa l mache, ok, men m pa kwè l ap rekòd vwa. Donk, li la pou w kapab rekòd vwa w answit pou modifye l sou KineMaster. Ban m play li, ban m rekòd pou nou wè, byen ke p ap ban m pase pou vwa rete, epi nou fè arèt. Ban m agrandi l. Ok. Nou anrejistre vwa nou, answit n ap plen opsyon pou n modifye l, plen bagay pou n fè ladan l. Donk yo pa vle ban m pase, yo di m anrejistreman two kout. Bon, se pa sa vre, se paske m ap rekòd vwa m e pou m fè videyo a. E si m t ap bay yon 2 gig, gen yon katriyèm opsyon, ki se opsyon sa ki nan mitan la, kote ke nou pa janm touche sa ditou. Lè m touche l, n ap wè, li mande m pou m fè foto oubyen pou m filme. E lè w filme sou li, ou gen yon avantaj, videyo a pi lwil, paske se sou yon lojisyèl ou filme l, videyo a pi lwil, answit vwa a soti pi byen. Ou kapab modifye vwa a nòmal, san difikilte. Ok, se la nou rete avèk videyo a, nou te di w nou t ap prezante w 3 opsyon, nou pale w de 4. Al eseye itilize yo pandan ke nou menm n ap travay lòt videyo pou nou pote pou ou, pou nou kapab toujou aprann ou plis bagay de KineMaster. Pataje videyo sa si li itil ou, kite yon like, kite yon kòmantè, w ap ankouraje travay la anplis. Bye bye, n ap wè w nan yon pwochèn videyo kote ke n ap refè plis bagay toujou. Ciao!